Mwen di bonswa nou chak ki ap tande nou, nou chak ki ap swiv nou, nou chak ki konekte avèk nou, bonswa. Mwen renmen nou tout anpil. Kontinye ede nou avanse. Sa ke nou ap di nou, an nou franchi baryè yo. Jodi a, sa ki fè, ki enspire m fè ti videyo sa, se pandan ke m ap pale ansanm avèk yon jèn ki trè fouge, yon jèn ki trè kouraje, ki ap pataje avèk mwen kèk obstak ke li genyen nan vi li. Epi m tou di ban ke ban m kapab voye ti videyo sa pou m kapab motive jèn yo pou yo pa dekouraje. Pafwa lè w wè l pral jou, pwoblèm yo vini devan w. Nou sonje Jozèf, nou wè kòman bagay yo te difisil pou Jozèf. Nou sonje Moyiz, kote ke li te ale lakay wa Farawon, kote ke li te leve. Fòk mwen byen di nou, lavi a pa fasil. W ap gen dè egzamen pou w kapab pase. Apot Pòl te pase egzamen sa a. E tout sa yo se pou enstriksyon nou. Se pou nou kapab modle, nou gen yon kote ke nou sòti, nou gen difikilte. Bagay yo p ap fasil devan nou. Sa ke m ap di jèn nan, jan ke m te di l sa deja, m voye mesaj pou ou, pa dekouraje lòske ou wè ou gen yon bagay ke w prale, ou gen yon bagay ki pral pou briye pou ou, fò w gen yon kote pou w kapab rakonte lòt, pou yo pa dekouraje. 20 fwa sou le metye, remete louvraj, polise l e repolise ankò, reprann. Ou dekouraje, e pou ou menm ki p ap rive. Nou konn ap gade ti fomi yo, lòske yo gen yon bagay y ap pote, menm si chaj la lou, yo goumen, yo goumen, yo goumen, pou jiskaske yo pran li pou yo kapab rive lwen ansanm avèk. M vle di ou kapab franchi baryè yo. Pa fè eksklizyon. Pa gade moun sou aparans, tout prejije de koulè, mete yo de kote. Ou kapab. Pa kite moun minimize w. Ou kapab fè gwo bagay. Kontinye avanse, kontinye lite, paske lòske w ap lite, ou pa dekouraje, w ap rive. Yon jou, ou gen pou kapab kriye de jwa. E pa kriye ou pral kriye non, ou pral gen kriye epi dlo ap sòti pou kote w sòti, pou fanmi w sòti, pou sa ke w ki gen ki te devan w pou travèse yo. Se egzamen lavi a mete devan w pou kapab travèse. Ou menm jèn ki ap gade videyo sa, ki gen yon egzamen ke w ap travèse, lavi mete w ladan. Ou fè anpil efò wè w poko ka travèse. Ou fè anpil efò. Kontinye, rekòmanse a zewo, repati a zewo, retounen a zewo, epi w ap rive fè siksè. Pa dekouraje, kontinye avanse. Lavi a se pou moun ki pa janm dekouraje. Mete disiplin nan tout sa ke w ap fè. Avanse, franchi baryè yo. Pa gen anyen k kapab bloke w. Anyen pa ka bloke w. W ap kapab rive lwen. M renmen nou anpil. Kontinye abòne avèk nou. Kontinye envite zanmi nou, jèn k ap fè efò yo, pou yo kapab bò kote nou, pou yo kapab konekte avèk nou. Konsèy ou yo, kòmantè ou yo enpòtan pou nou, sijesyon yo enpòtan pou nou. Epi konsa nou ap rive, n ap pwodui plis pou ou toujou. Pa dekouraje, kenbe fèm. Lavi a pa fasil, lavi a pa t janm fasil, e lavi a pa pral fasil. Se ou menm ki pou mete brenn ou, se ou menm ki pou prepare mantal ou pou ap travèse obstak yo. Ou kapab etann limit ou, ou kapab avanse. Kontinye avanse. Se frè w Belizaire Gelone.